Tankou nou konnen l deja, depi 27 out 2024, sa fè anviwon 7 jou depi ke plizyè inite nan lapolis la, ki jwenn apui byen si la FSS, les Forces Armées d'Haïti, ke yo angaje yo sou teren pou yo mennen yon operasyon. Jan nou wè nou kanpe sou podyòm nan, se apeprè menm reyalite sa ki gen sou teren an. Sa vle di ke nou gen sinèji avèk MSS la e Lame Dayiti ki rejwenn, ki apiye inite espesyalize PNH la pou.